sa. Yo, Mechanste, m salye w, m salye Karayib Live, whatever sa li ye a. So, but anyways then, nèg yo sou pouvwa yo, yo fè sa yo vle. Li pa deranje m non, ou konn sa k deranje m frè m, gon biznis la lè yo vini yo pran, menm mayo m nèg yo chire nèg yo pran m nan kòlèt, e frekansite monchè. M panse lapolis. Ou idantifye moun ki fè sa? Gen kagoul kote m pral idantifye yo. Sa m pral konprann on nèg, lapolis ap vini l ap wè jèn gason kanpe la, devan lakamera. Nikola pa, e pa Vilaj de Dye. Menm lè l te Vilaj de Dye, e pa e Fantom ki ladan l tou. Gran Ravin e Fantom ki ladan l. E dwa m pou m jwe. W ap vini, w ap di, tout jèn gason wè la, mesye kòman nou ye? Anfòm wi, lapolis la pwoteje e sèvi, e pa vre? Nou ka prezante m on pyès nou? Depi nèg la pa gen pyès ou ka arete l. Men tout nèg gen pyès ou arete yo. Ou kenbe m, ou jiskaske gon nèg ki chire mayo m. E frekansite, e pa mwen fè nèg pa ka achte yon mayo Gucci man. Alò se yon Gucci nèg yo chire pou ou? Yeah, li pa deranje m non, e pa m gon lòt Gucci sou mwen. But y ap travay pou bèt, mwen m ap travay pou kòb. E sa, ou wè lòt la te di, si e chen li t ap rele, mwen menm bon kounye a mwen m pa rele yo chen non, respè pou nou mesye nou chire mayo Gucci m nan, respè. Nou chire gwo mayo, mayo Fantom. Alò, e Fantom nou konnen ou te gen pou al jwe aswè a nan vilaj, e se sa k fè lapolis deplase la. E ban m di w Paul, ki bagay, ki sa k vilaj? Li rele vilaj. Gen pil moun ki ret ladan l. Sa ka rive l gen yon chèf k ap jere l. Menm jan la e mwen k jere l wi Nicolas. M pa gen zam nan men m but m jere la mwen pase m rele Fantom. Nan tout nèg barikad tout kite la. Men si m kite la y ap vin bat nèg y ap vin touye nèg tou. But m ret la. M fyète anba a. E la k fè m sa m ye a tou. Men poukisa kounye a moun nan zòn sa yo ap chase m? So e dwa m. Lapolis vin la m wè swat deyò bay ma m wè kou wa di se yon vòlè men m gon biznis la lè yo vini pandan moun ap bwè byè la nèg yo kraze sa yo vle. Dwa de lòm pa egziste vre Ayiti. Alò yon mesaj w ap voye bay nèg sa yo, sitou ou pale de dwa de lòm la. Pa gen mesaj m voye bay nèg yo non e dwa yo chèf. Tann m fin depite. Depite kanmenm. Depi le 8 wi frè. Bon bagay, ebyen la pratikman se yon mouvman ki avòte piske ou pap ka ale nan, ou pap ka al jwe ankò e ou te vle deplase al jwe pou moun yo ki tap tann ou, e se yon bagay ke w konte fè nenpòt lè. M pap ka al jwe. Jovenel si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. Martelly si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. Lapolis si l pa vle m al jwe, m pa pral jwe. But mwen menm e dwa m pou m bay tout geto plezi. E dwa m. Alò Pye Poud, w ap ajoute yon bagay? Bon, yon sèl bagay m ka di.